ke pou l te pran dispozisyon, pran prekosyon. Donk, m pa konnen, m pa te ka di w kòman l pral rive, ni ki lè l pral rive. M te konnen se fen oktòb pou novanm, e ke lè bagay la vin rive, nou pale ankò, e ke, bon, e la, ou konnen bagay sa yo, nan lavi menm, nan lavi menm, e pa nan mistik sèlman, nan lavi menm gen prensip. Fò gen disiplin. Chak fwa ou nan sitiyasyon ke w kite yon twou vid, twou vid la ka fè nenpòt ki moun ka konble li nenpòt ki lè, nenpòt ki jan. E se sa k fè ke sa, li trè enpòtan e pou tout moun. Dayè, ou konnen ke depi ou rive ou poze yon aksyon, li gen yon kantite enèji ke l libere li menm, ki fè ke ou pa ka rete chita, paske enèji sa depi l kòmanse libere, l ap kontinye fè wout li. Donk ou pa ka fè l kanpe ankò. Donk gen anpil nan sitiyasyon sa yo ki rive petèt, sa k rive zanmi an, senatè Moïse, donk li menm tou, li te gen mesaj la. E ou konn di li, ou gen anba w pwen an, li pa di w monte kokoye a soulye nan pye w, w ap tonbe. Bon, nan nò yo di yo ba w pwen, yo pa ba w dòmi nan kafou. Wi, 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 wi. Men yo tout prèske di menm bagay, se fè atansyon, pran prekosyon. Men, m pral di yon bagay la, li pa konsène moun Okay ditou non. E yè m kwaze yon senpatizan Moïse, senatè Moïse, Valestin, doktè Bastien, eben misye rele m sou kote, misye di m li se youn nan moun ki trè pwòch senatè Moïse. E li menm di m dèfwa l konn nan moun ki kenbe l yo, e resaman l t avè l. Li pa konsène moun Okay, men misye di m, frè m, di pou mwen souple, Moïse Jean Charles pran frap la Okay. Moïse pran frap la depi lavil dè Kay. Misye di m se ta petèt yon moun, yon bagay yo ta voye espesyalman pou misye Okay. Se pa moun Okay non yo di k ba li l, men Moïse chaje depi Okay. Bagay la pran ti tan sou li. Bon, nou konnen mistikman, bagay yo konn trennen an longè avan ke yo fè sirfas. Daprè sa misye di m, mwen m pa pwòch, m pa nan sekrè sa a, misye di m frap la pran depi Okay. Men se toutswit aprè ke ou menm senatè Bastien ou te gentan prevwa danje sa a li t ap vini. Men lè w nèg nan nivo sa a senatè Bastien fòk ou non sèlman pridan men dèfwa ou konn prèske pa sosyab tou wi. Yo ba w diven, yon chanpay, ou oblije ap ranje kò w, ou p ap menm mete l nan bouch ou, fò w trè malen. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Si w nan dimansyon sa a, kòm di a Senatè Dera, timoun pa rantre nan jandam. Wi. Ou konprann? Donk, si w rive, ou pa ka rive pou asosyal, oubyen pou vin pa kapab, yo ofri w manje, ou pa ka manje, yo ofri w bwè, ou pa ka bwè, yo ofri w chita pou w pa ka chita, pa gen bagay konsa. Ah, ou fèt pou egzekite yo, men fòk ou solid, ou pa ka lage yo konsa tou non. Bon, mwen m pa konnen, si yo ba w yon chèz, se pou w chita, si yo ba w yon bagay pou bwè, se pou w bwè l. Si yo ba w manje, se pou w manje. Enben, se sa k konn rive. Kòman, chak moun konn kòman pou kenbe kiyè w, chak moun konn kòman pou kenbe vè w, chak moun konn kòman pou chita sou chèz ou. Kòm n ap pale de dimansyon sa a, gen yon prezidan yo di n ki te pran yon frap. Imajine w ta gen yon reyinyon, epi yo envite w nan reyinyon an, epi pou tout moun, tout moun la, ap al chita pou reyinyon, pou ou di w ap kanpe jiskaske reyinyon an fini. Non, ou t ap ridikil. Ou t ap ridikil. E fò w di moun yo tou, Senatè Bastien, lè w pral nan rankont sa yo, fòk moun yo konn sa wi. Chèz yo e pa chèz ki sot nan salon lakay ou, se jwenn ou jwenn chèz yo. Bon, se jwenn ou jwenn yo yonn, epi sitou lè w rive, e se ou wè tout moun gentan sou yon chèz, gentan yon chèz espesyal, se sèl plas sa ki rete pou ou. Ou oblije. Donk, e pafwa yo konn fè l konsa, e pafwa chèz la ka fèt espesyalman pou ou. Egzakteman, konsa tou. Chèz la pa egziste ankò. Chèz la ou pa janm wè l nan reyinyon sa ankò. Moun yo konn di chèz yo, yo konn chaje yo, e sa k fè? E kòm n ap rete la toujou, mwen menm se timoun k anba bouch granmoun, Valestin pa dakò m di sa, se yon timoun k anba bouch granmoun. M konn tande yo di, e, alò sa pa m konn tande yo di, nou konnen yon prezidan de la repiblik se gran pwotektè de lòd, yon prezidan se premye mason an, se premye ougan an, se premye chanpwèl la, se premye tout bagay, premye pannkotis, advantis, prezidan an kanmenm plane odsi de tou sa, e pou ke li menm li ta kapab rive mete lòd nan kay la chak fwa ta gen dezòd. Yon prezidan pratikman, hum? Non men mezanmi, kòman l t ap ye la a? Gen de fwa, yon prezidan afriken konn ostil a yon prezidan yon gran peyi Epi y ap fè echanj lame vini. Nèg yo vin solid. Men èske w janm tande yon prezidan etranje te gen yon pwoblèm nan men oubyen epòl pou l ta di w se petèt mizik li t ap jwe ki fè bra dwa te pran brèf, bra goch, bra goch vin pran tou, oubyen pou yo kouri avè yo? Men de tanzantan yo toujou ap kouri ak òm politik isi, hein, prezidan tou, yo oblije kouri avèk yo si l te pran yon frap o debi oubyen e nou konnen gon dimansyon pou ye kanmenm tou pou chèf deta. Wi, gon jan pou ye, men pwoblèm nan se ke ou konnen bagay kilti, e gen anpil bagay ki vin denatiré, kote ke pafwa nou menm nan peyi pa nou an, kòmsi m ta di w moun ki chèf la oubyen moun ki anlè a, tout objektif ou a se detwi l la. Alò ke kèlkeswa w ap fè nan lavi menm, se pou w chèche vize le byen, chèche fè sa ki bon an, sa ki jis lan pou w avanse a, e se konsa ke ou ka ouvri pòt ka louvri pou ou tou. Men chèche detwi lòt la, kreye mal, kreye kondisyon negatif pou li, san ke li pa fè w anyen, enben sa ou konnen se de bagay tou ki ka vin retounen kont ou pi devan. Dayè la lòt jou la m sezi, ale larivyè fè yon ti mizik konsa, li pale de kama a, donk sa w fè sou latè se li w ap peye, se la w ap peye l. Sa vle di ke nou menm, moun nan konn chwazi detwi w, konn chwazi vle elimine w san w pa fè l anyen. E kòmsi li vin nan kilti pa nou. Alò ke lòt peyi yo gon lòt jan ou gen dwa wè l. Toujou gon respè pou lòt moun k akote w la, toujou gon respè pou moun ki pi piti a oubyen moun ki pi gran, oubyen gon respè moun ki yon moun ki yon otorite. Donk gon jan ke nou menm nou konpòte nou, ki fè ke gon bagay negatif ki rantre tou nan pratik sa yo nou genyen yo, pratik imèn sa yo, eksetera, relasyon antre moun ak moun yo, e ki fè ke kounye a kreye tou sa yo, nou pa ka antann nou, nou pa ka chita ansanm, nou pa ka konstwi anyen, eksetera, paske tèlman gen fòs negatif ki nan mitan nou, lanbisyon, jalouzi, lògèy, tout bagay sa yo a, yo anpeche ke nou avanse, yo anpeche ke nou gen serenite nesesè ki pèmèt ke nou konstwi yon bagay ki enpòtan, ki pozitif pou peyi pa nou. Alò, Senatè Bastien, n a pral resantre entèvyou a, piske n ap fè l sou Moïse Jean Charles, ki malerezman yè ki pa nan manif. 7 è di swa, m te gen mesaj la, m te pale avèk li, e ke li menm kounye a, bon, Moïse gen grès pou ki tèt li kanmenm, epi m te pale avèk li, donk pou l te pran dispozisyon, pran prekosyon. Donk m pa konnen, m pa te ka di w kòman l pral rive, ni ki lè l pral rive, m te konnen se fen oktòb pou novanm, e ke lè bagay la vin rive, nou pale ankò, e ke, bon, e la, ou konnen bagay sa yo, nan lavi menm, Nan lavi menm, e pa nan mistik sèlman, nan lavi menm gen prensip. Fò gen disiplin. Chak fwa ou nan sitiyasyon ke w kite yon twou vid, twou vid la ka fè nenpòt ki moun ka konble li nenpòt ki lè, nenpòt ki jan. E se sa k fè ke sa li trè enpòtan e pou tout moun. Dayè, ou konnen ke depi ou rive ou poze yon aksyon, li gen yon kantite enèji ke l libere li menm, ki fè ke ou pa ka rete chita, paske enèji sa depi l kòmanse libere, l ap kontinye fè wout li. Donk ou pa ka fè l kanpe ankò. Donk gen anpil nan sitiyasyon sa yo ki rive petèt, sa k rive zanmi an, senatè Moïse, donk li menm tou, li te gen mesaj la. E yo konn di li, ougan ba w pwen an, li pa di w monte kokoye a soulye nan pye w, w ap tonbe. Bon, nan nò yo di yo ba w pwen, yo pa ba w dòmi nan kafou. Wi, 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 men yo tout prèske di menm bagay, se fè atansyon, pran prekosyon. Men, m pral di yon bagay la, li pa konsène moun Okay ditou non. E yè m kwaze yon senpatizan Moïse, senatè Moïse, Valestin, doktè Bastien, enben misye rele m sou kote, misye di m li se youn nan moun ki trè pwòch senatè Moïse. E li menm di m dèfwa l konn nan moun ki kenbe l yo, e resaman l t avè l. Li pa konsène moun Okay, men misye di m, frè m, di pou mwen souple, Moïse Jean Charles pran frap la Okay. Moïse pran frap la depi lavil dè Kay. Misye di m se ta petèt yon moun, yon bagay yo ta voye espesyalman pou misye Okay. Se pa moun Okay non yo di k ba li l, men Moïse chaje depi Okay. Bagay la pran ti tan sou li. Bon, nou konnen mistikman, bagay yo konn trennen an longè avan ke yo fè sirfas. Daprè sa misye di m, mwen m pa pwòch, m pa nan sekrè sa a, misye di m frap la pran depi Okay. Men se toutswit aprè ke ou menm Senatè Bastien ou te gentan prevwa danje sa a li t ap vini. Men lè w nèg nan nivo sa a Senatè Bastien fòk ou non sèlman pridan, men dèfwa ou konn prèske pa sosyab tou wi. Yo ba w diven, yon chanpay, ou oblije ap ranje kò w, ou p ap menm mete l nan bouch ou. Fò w trè malen. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Si w nan dimansyon sa a, kòm di a Senatè Dera, timoun pa rantre nan jandam. Wi. Ou. konprann? Donk, si w rive, ou pa ka rive pou asosyal, oubyen pou vin pa kapab, yo ofri w manje, ou pa ka manje, yo ofri w bwè, ou pa ka bwè, yo ofri w chita pou w pa ka chita, pa gen bagay konsa. Ah, ou fèt pou egzekite yo, men fòk ou solid, ou pa ka lage yo konsa tou, non. Bon, mwen m pa konnen, si yo ba w yon chèz se pou w chita, si yo ba w yon bagay pou w bwè se pou w bwè l, si yo ba w manje se pou w manje. Enben se sa k konn rive, kòm. Chak moun konn kòman pou kenbe kiyè w, chak moun kòman pou kenbe vè w, chak moun kòman pou chita sou chèz ou. Kòm n ap pale de dimansyon sa a, gen yon prezidan yo di n ki te pran yon frap. Imajine w ta gen yon reyinyon, epi yo envite w nan reyinyon an, epi pou tout moun la, ap al chita pou reyinyon an, pou ou di w ap pa kapab, yo ofri w manje w pa ka manje, yo ofri w bwè w pa ka bwè. Yo ofri w chita pou w pa ka chita, pa gen bagay konsa. Ah, ou fèt pou egzekite yo, men fòk ou solid, ou pa ka lage yo konsa tou, non. Bon, mwen m pa konnen, si yo ba w yon chèz se pou w chita, si yo ba w yon bagay pou w bwè se pou w bwè l, si yo ba w manje se pou w manje. Enben se sa k konn rive, kòm. Chak moun konn kòman pou kenbe kiyè w, chak moun kòman pou kenbe vè w, chak moun kòman pou chita sou chèz ou. Kòm n ap pale de dimansyon sa a, gen yon prezidan yo di n ki te pran yon frap. Imajine w ta gen yon reyinyon, epi yo envite w nan reyinyon an, epi pou tout moun la, ap al chita pou reyinyon an, pou ou di w ap kanpe jiskaske reyinyon an fini. Non, ou t ap ridikil. Ou t ap ridikil. E fò w di moun yo tou, Senatè Bastien, lè w pral nan rankont sa yo, fòk moun yo konn sa wi, chèz yo e pa chèz ki sot nan salon lakay ou, se jwenn ou jwenn chèz yo. Bon, se jwenn ou jwenn yo yonn, epi sitou lè w rive, se ou wè tout moun gentan sou yon chèz, gentan yon chèz espesyal. Se sèl plas la ki rete pou ou. Ou oblije. Donk, e pafwa yo konn fè l konsa. E pafwa chèz la ka fèt espesyalman pou ou. Egzakteman. Konsa tou. Chèz la pa egziste ankò. Chèz la ou pa janm wè l nan reyinyon sa ankò. Moun yo konn di chèz yo, yo konn chaje yo, e sa k fè? E kòm n ap rete la toujou, mwen menm se timoun k anba bouch granmoun, Valestin pa dakò m di sa, se yon timoun k anba bouch granmoun. M konn tande yo di, E, alò, sa pa m konn tande yo di, nou konnen yon prezidan de la repiblik se gran pwotektè de lòd, yon prezidan se premye mason an, se premye ougan an, se premye chanpwèl la, se premye tout bagay, premye pannkotis, advantis, prezidan an kanmenm plane odsi de tou sa, e pou ke li menm li ta kapab rive mete lòd nan kay la chak fwa ta gen dezòd. Yon prezidan pratikman, hum? Non men, mezanmi, Kòman l t ap ye la a? Gen de fwa, yon prezidan afriken konn ostil a yon prezidan yon gran peyi, epi y ap fè echanj lame vini. Nèg yo vin solid. Men èske w janm tande yon prezidan etranje te gen yon pwoblèm nan men oubyen epòl pou l ta di w se petèt mizik li t ap jwe ki fè bra dwa te pran, brèf, bra goch vin pran tou, oubyen pou yo kouri avè yo? Men de tanzantan yo toujou ap kouri ak òm politik isi, en, prezidan tou, yo oblije kouri avèk yo si l te pran yon frap odebi oubyen E nou konnen gon dimansyon pou ye kanmenm tou pou chèf deta. Bon, wi, gon jan pou ye, men pwoblèm nan se ke ou konnen bagay kilti, e gen anpil bagay ki vin denatire, kote ke pafwa nou menm nan peyi pa nou an, kòmsi m ta di w moun ki chèf la oubyen moun ki anlè a, tout objektif ou an se detwi l la. Alò ke kèlkeswa w ap fè nan lavi menm, se pou chache vize le byen, chache fè sa ki bon an, sa ki jis lan pou avanse a. E se konsa ke ou ka ouvri pòt ka louvri pou ou tou. Men chache detwi lòt la, kreye mal, kreye kondisyon negatif pou li, san ke li pa fè w anyen. Enben, sa ou konnen se de bagay tou ki ka vin retounen kont ou pi devan. Dayè, la lòtrejou la m sezi, ale la rive ap fè yon ti mizik konsa, li pale de kama a, donk sa w fè sou latè se li w ap peye, se la w ap peye l. Sa vle di ke nou menm, moun nan konn chwazi detwi w, konn chwazi vle elimine w san w pa. Ka lage yo konsa tou non. Bon, mwen m pa konnen, si yo ba w yon chèz se pou w chita, si yo ba w yon bagay pou w bwè se pou w bwè l, si yo ba w manje se pou w manje. Enben se sa k konn rive, kòm. Chak moun konn kòman pou kenbe kiyè w, chak moun kòman pou kenbe vè w, chak moun kòman pou chita sou chèz ou. Kòm n ap pale de dimansyon sa a, gen yon prezidan yo di n ki te pran yon frap. Imajine w ta gen yon reyinyon, epi yo envite w nan reyinyon an, epi pou tout moun la ap al chita pou reyinyon an, pou ou di w ap kanpe jiskaske reyinyon an fini. Non, ou t ap ridikil. Ou t ap ridikil. E fò w di moun yo tou, Senatè Bastien, lè w pral nan rankont sa yo, fòk moun yo konn sa wi. Chèz yo e pa chèz ki sot nan salon lakay ou, se jwenn ou jwenn chèz yo. Bon, se jwenn ou jwenn yo yonn, epi sitou lè w rive, se ou wè tout moun gentan sou yon chèz, gentan yon chèz espesyal, se sèl plas la ki rete pou ou. Ou oblije. Donk, e pafwa yo konn fè l konsa, e pafwa chèz la ka fèt espesyalman pou ou. Egzakteman, konsa tou. Chèz la pa egziste ankò. Chèz la ou pa janm wè l nan reyinyon sa ankò. Moun yo konn di chèz yo, yo konn chaje yo, e sa k fè? E kòm n ap rete la toujou, mwen menm se timoun k anba bouch granmoun, Valestin pa dakò m di sa, se yon timoun k anba bouch granmoun. M konn tande yo di, e, Alò, sa pa m konn tande yo di. Nou konnen yon prezidan de la Repiblik se gran pwotektè de lòd. Yon prezidan se premye mason an, se premye ougan an, se premye chanpwèl la, se premye tout bagay, premye pannkotis, advantis, prezidan an kanmenm plane odsi de tou sa, e pou ke li menm li ta kapab rive mete lòd nan kay la chak fwa ta gen dezòd. Yon prezidan pratikman, hum? Non men mezanmi, kòman l t ap ye la a? Gen de fwa, yon prezidan afriken konn ostil a yon prezidan yon gran peyi, epi y ap fè echanj lame vini, nèg yo vin solid. Men èske w janm tande yon prezidan etranje te gen yon pwoblèm nan men oubyen epòl pou l ta di w se petèt mizik li t ap jwe ki fè bra dwa te pran brèf, bra goch, bra goch vin pran tou, oubyen pou yo kouri avè yo? Men de tanzantan yo toujou ap kouri ak òm politik isi, en, prezidan tou, yo oblije kouri avèk yo si l te pran yon frap o debi oubyen E nou konnen gon gon dimansyon pou ye kanmenm tou pou chèf deta. Gon, wi, gon jan pou ye, men pwoblèm nan se ke ou konnen bagay kilti, e gen anpil bagay ki vin denatire, kote ke pafwa nou menm nan peyi pa nou an, kòmsi m ta di w moun ki chèf la oubyen moun ki anlè a, tout objektif ou a se detwi l la. Alò ke kèlkeswa w ap fè nan lavi menm, se pou chache vize le byen, chache fè sa ki bon an, sa ki jis lan pou avanse a. E se konsa ke ou ka ouvri pòt ka louvri pou ou tou. Men chache detwi lòt la, kreye mal, kreye kondisyon negatif pou li, san ke li pa fè w anyen. Enben, sa ou konnen se de bagay tou ki ka vin retounen kont ou pi devan. Dayè, la lòtrejou la m sezi, ale larivyè fè yon ti mizik konsa, li pale de kama a. Donk, sa w fè sou latè se li w ap peye, se la w ap peye l. Sa vle di ke nou menm, moun nan konn chwazi detwi w, konn chwazi vle elimine w san w pa fè l anyen. E kòmsi li vin nan kilti pa nou. Alòkè lòt peyi yo gon lòt jan ou gen dwa wè l. Toujou gon respè pou lòt moun ka kote w la. Toujou gon respè pou moun ki. Ka lage yo konsa tou non. Bon, mwen m pa konnen, si yo ba w yon chèz se pou chita, si yo ba w yon bagay pou bwè se pou bwè l, si yo ba w manje se pou manje l. Enben se sa k konn rive. Kòm chak moun konn kòman pou kenbe kiyè w, chak moun konn kòman pou kenbe vè w, chak moun konn kòman pou chita sou chèz ou. Kòm n ap pale de dimansyon sa a, gon prezidan yo di n ki te pran yon frap. Imajine w ta gon reyinyon, epi yo envite w nan reyinyon an, epi pou tout moun. Tout moun la ap al chita pou reyinyon pou ou di ou ap kanpe jiskaske reyinyon an fini. Non, ou t ap ridikil. Ou t ap ridikil. E fò w di moun yo tou, Senatè Bastien, lè w pral nan rankont sa yo, fòk moun yo konn sa wi. Chèz yo e pa chèz ki sot nan salon lakay ou, se jwenn ou jwenn chèz yo. Bon, se jwenn ou jwenn yo yonn, epi sitou lè w rive, se ou wè tout moun gentan sou yon chèz, epi gentan yon chèz espesyal. Se sèl plas la ki rete pou ou. Ou oblije. Donk, e pafwa yo konn fè l konsa. E pafwa chèz la ka fèt espesyalman pou ou. Egzakteman. Konsa tou. Chèz la pa egziste ankò. Chèz la ou pa janm wè l nan reyinyon sa ankò. Moun yo konn di chèz yo, yo konn chaje yo, e sa k fè. E kòm n ap rete la toujou, mwen menm se timoun k anba bouch granmoun, Valestin pa dakò m di sa, se yon timoun k anba bouch granmoun. M konn tande yo di, E, alò, sa pa m konn tande yo di. Nou konnen yon prezidan de la Repiblik se gran pwotektè de lòd. Yon prezidan se premye mason an, se premye ougan an, se premye chanpwèl la, se premye tout bagay, premye pannkotis, advantis, prezidan an kanmenm plane odsi de tou sa. E pou ke li menm li ta kapab rive mete lòd nan kay la chak fwa ta gen dezòd. Yon prezidan pratikman, hum? Non men mezanmi, Kòman l t ap ye la a? Gen de fwa, yon prezidan afriken konn ostil a yon prezidan yon gran peyi, epi y ap fè echanj lame vini, nèg yo vin solid. Men èske w janm tande yon prezidan etranje te gen yon pwoblèm nan men oubyen epòl pou l ta di w se petèt mizik li t ap jwe ki fè bra dwa te pran brèf, bra goch, bra goch vin pran tou, oubyen pou yo kouri avè yo? Men de tanzantan yo toujou ap kouri ak òm politik isi, en, prezidan tou, yo oblije kouri avèk yo si l te pran yon frap o debi oubyen. E nou konnen gon dimansyon pou ye kanmenm tou pou chèf deta. Gon, wi, gon jan pou ye, men pwoblèm nan se ke ou konnen bagay kilti, e gen anpil bagay ki vin denatire, kote ke pafwa nou menm nan peyi pa nou an, kòmsi m ta di w moun ki chèf la oubyen moun ki anlè a, tout objektif ou a se detwi l la. Alò ke kèlkeswa w ap fè nan lavi menm, se pou chache vize le byen, chache fè sa ki bon an, sa ki jis lan pou avanse a. E se konsa ke ou ka ouvri pòt ka louvri pou ou tou. Men chache detwi lòt la, kreye mal, kreye kondisyon negatif pou li, san ke li pa fè w anyen. Enben, sa ou konnen se de bagay tou ki ka vin retounen kont ou pi devan. Dayè, la lòtrejou la m sezi, ale larivyè fè yon ti mizik konsa, li pale de kama a. Donk, sa w fè sou latè se li w ap peye, se la w ap peye l. Sa vle di ke nou menm, moun nan konn chwazi detwi w, konn chwazi vle elimine w san w pa fè l anyen. E kòmsi li vin nan kilti pa nou. Alòkè lòt peyi yo gon lòt jan ou gen dwa wè l. Toujou gon respè pou lòt moun ka kote w la. Toujou gon respè pou moun ki.